Nèg la w wè k pa sou bò w la, e pa lòt fanm li genyen non. Nèg la w wè ki anndan kay la, li la, l pa la, e pa lòt fanm li genyen non zanmi m. Se twòp betiz ou di l wi. Se twòp stil ou fè sou li wi. Se twòp mepri ou ba li wi zanmi m. Li la anndan kay la, li la, l pa la. L ap bat pou l wè si l te ka dezabitye avè w paske l te renmen w twòp. Ou pase lanmou n nan anba pye w. Ou meprize l, nenpòt mo k sot nan bouch ou di l, enben cheri doudou, l ap pran ti tan pou l rekile l. L ap pran ti tan pou l bliye w. Ou wè lè l fin bliye w, se si w p ap janm wè nèg sa ankò. Lè kè l fin geri, betiz ou di l yo, li kòmanse reziye l avèk yo, kounye a zanmi m, l ap pral chache on lòt refij, on lòt kote, epi ou menm ou pèdi l, ou pèdi l nèt. M vin ba w sekrè gason. Ou wè gason, lè l fache ou menm, poze. Lè w wè li sou fè nève, ou menm bat pou wè si w ka anplwaye entelijans fanm ou, mo dou, mo karès, lanmou pou fè l, pou poze l. Paske relasyon fanm avèk gason, ou sipoze ou menm fanm nan, ou sipoze fil frèt. Se yon kouran l ye. On fil frèt, on fil cho. Ou menm fanm nan, ou pa ka fil cho, epi pou nèg la fil cho. N ap fè dife nan kay la, n ap boule kay la, relasyon p ap janm an pè. Ou sipoze ou menm fanm nan fil frèt. Gason an li menm li se fil cho. Lè fil cho a, li vle pran dife, fil frèt la sipoze la pou l kalme l. Ou sipoze la pou l kalme mari w, pou bay mari w yon trankilite nan kay la. Ou tounen yon goutyè nan kò nèg la. Jouman agoch, jouman adwat, w ap janm gen nèg? Nan dòmi w ap wè gason ap pase cheri. Mwen k di w sa.